Lapè Bondye avèk nou, e chak moun ki pral gen chans wè videyo sa a, mwen salye nou nan non Jezi de Nazarèt. E nou pral pase yon ti moman nan lapriyè, e m panse ke yon moman de priyè, se pa yon moman ki gaspiye. E nou ap fè yon, m ap li yon vèsè pou nou nan Jan chapit 15 vèsè 7. La parole de Dieu dit, si nou fè yonn ak mwen, si nou kenbe pawòl mwen yo nan kè nou, nou mèt mande sa nou vle, y a ban nou li. E avan nou priye, nou toujou renmen pataje swa kèk vèsè oubyen yon vèsè kèlkonk avèk moun ki pral gen chans tande nou e nan videyo sa. E nou wè Dye nou kapab toujou mande. Dye renmen lè n ap mande l, paske l pa ta renmen pou nou mande yon lòt dye. Le grand créateur, le grand Dieu de l'univers, li pran plezi lè fidèl li yo, lè pitit li yo ap mande li, li di, si nou fè yonn ak mwen, si nou kenbe pawòl mwen yo nan kè nou, nou mèt mande sa nou vle. Fè yonn avèk Mèt la, epi kenbe pawòl li yo nan kè l. Kenbe pawòl Jezi yo oubyen Bondye yo nan kè nou, se obeyi avèk sa la parole de Dieu di. Gen moun ki li pawòl la, men li pa obeyi pawòl la, li pa kite pawòl la transfòme lavi li, e lè w pa kite, lè w pa fè sa pawòl la mande pou fè a, ou fè yon lòt bagay, ou vin tonbe nan sa yo rele dezobeyisans. Piske ou dezobeyi, ebyen, ou pa fè yonn a Mèt la non, ou detache avèk li. Ou detache avèk Mèt la, piske ou detache, lè w mande, ou p ap jwenn. Lè w mande, l ap difisil pou jwenn paske ou detache avèk Mèt la. Sepandan, Dye ka fè l pou yon moun espesyal paske l poko gen matirite, l poko konprann, men, yn fwa ke ou pa fè sa pawòl la mande, ou pa obeyi avèk la parole de Dieu, ebyen, pafwa ou gen dwa mande ke ou pa jwenn. Pou w jwenn, fò w dakò fè youn avèk Mèt la. Pou fè youn avèk Mèt la, fòk anndan w pwòp. Pou Lesentespri Bondye a abite nan anndan w, fòk ou pwòp. Fòk ou gon ekip bagay, fòk ou mete yo de kote, fòk ou pa ladan yo, enpidisite, kipidite, rayi moun, egoyis, rankin, ipokrizi, bagay sa yo, adiltè, fònikasyon, e medizans, bagay sa yo fòk ou mete yo de kote, idolatri, kriminèl, tout vye bagay sa yo, fòk ou mete yo de kote. Lè w mete bagay sa yo de kote, ou fè yonn avèk Mèt la. Lè w fè yonn avèk Mèt la, ou obeyi sa pawòl la fè, ebyen ou mèt mande. Nan Jan 14, vèsè 14, e Jezi pral di, Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Si nou mande yon bagay nan non m, n ap jwenn li. Men pafwa, nou mande, nou mande, nou mande mal. Gen moun ki mande pou l fè tèt li plezi sèlman. Gen moun bagay li mande yo, yo p ap jwenn li paske yo pa bon pou li. Lè n al li nan Matye, chapit 7, Matye chapit 7, vèsè 7 a 11. M ap li tèks sa an kreyòl. Mande y a ban nou, chache n a jwenn, frape y a louvri pou nou, paske nenpòt moun ki mande va resevwa, moun ki chache va jwenn, y a louvri pou moun ki frape. Paske, èske gen youn nan nou ki va bay pitit li yon wòch si li mande l yon pen? Èske l a ba li yon koulèv si pitit li mande l yon pwason? Si nou menm ki mechan, jan nou mechan an, nou konn bay pitit nou yo bon bagay, nou pa bezwen mande si Papa nou ki nan syèl la p ap ban nou bon bagay lè nou mande l. Sèke nenpòt ki moun ki mande, nenpòt moun ki frape, y ap louvri pou li, y ap ba li. Men, sa ki enpòtan nan mande a, gen moun kote y al mande a, yo pa mande nan vrè kote a. Gen moun se nan yon tanp masonlòj l al chèche, l al mande. Pafwa, yo mande yon pen, men yo ba yo yon wòch. Konprann? Yo mande yon pwason, men yo ba yo yon skòpyon. Men se diferan avèk Bondye nou an, lè nou mande yon bagay, li ba nou bon bagay, bagay k ap bon pou nou. Paske gen de bagay yo mande ki twòp. Ou konprann? Gen moun pandan ke l al mande swa nan yon peristil, sa yo ba li a, enben yo ba l yon vye pwen ki dejwe lavi l, ki fè l tounen sòsyè pou l ap fè yon seri de krim. Gen yon seri de espri mechan ki demere nan tèt moun sa a, enben moun sa a fè tout kalite betiz, tout kalite krim, bagay ke nou pa menm kapab arive pale. Ebyen, Bondye nou an, li di si nou mande, si nou mande l yon pen, li p ap ba nou yon wòch. Wè, si, èske gen youn nan nou ki va bay pitit li yon wòch si li mande l yon pen? Èske gen youn nan nou menm la k ap bay pitit li yon wòch si li mande l yon pen? Èske l ap ba li yon koulèv si li mande l yon pwason? Èske l ap ba li yon koulèv? Si nou menm ki mechan, nou konnen pou nou bay pitit nou yo bon bagay, Bondye nou an renmen nou e l konn sa k ap bon pou nou. Pafwa gen bagay nou mande avèk pèsistans, men ki pa bon pou nou. Gen bagay nou mande jodi a k ap retire nou nan levanjil. Gen bagay nou mande, nou pa gen matirite pou yo. N ap chite, nou poko gen matirite. Men nou priye vrèman, sa kapab fè nou menm, nou, si nou pa jwenn yo, nou panse ke Bondye, Bondye nou an pa gran, nou panse Bondye nou an pa ka fè tout bagay. Nou panse Bondye nou an pa tande nou lè n ap priye, poutan Bondye nou an tande nou, men se paske bagay ke n ap mande yo, yo pa bon pou nou. Paske Bondye nou an pran plezi pou nou mande l, li di si nou mande l, l ap ba nou. Depi nou mande yon bagay nan non Jezi, l ap ban nou l. Mande. E l ap di nou ankò nan Matye chapitre 6, vèsè 5 a 8. Lè n ap lapriyè, pa fè tankou ipokrit yo ki renmen kanpe nan mitan sinagòg ak nan pwent kafou pou yo lapriyè. Yo fè sa pou moun kapab wè yo. Sa m ap di nou la a, se vre wi, konsa yo tou jwenn rekonpans yo. Men ou menm lè w ap lapriyè, antre nan chanm ou fèmen pòt ou, lapriyè Papa ou ki la pou kont li avèk ou. Konsa Papa ou menm, li wè sa ou fè an sekrè a, li va ba ou rekonpans ou. Pa fè tankou moun lòt nasyon yo, k ap fè bagay pou moun wè, pou moun ka wè yo, k ap fè yon kip bagay. Men Dye ap di, lè n ap priye, rantre lakay nou. Sa di, fèmen pòt nou, rantre nan yon silans. E Dye ap tande nou, l ap tande nou e l ap egzose priyè nou. L ap egzose priyè nou. Sepandan, gen priyè ou ka fè, gen lè ou ka priye a wot vwa, men gen de bagay w ap chèche nan men Bondye, ou bezwen fè priyè sa an sekrè. Gen de demann, gen de chwa ou pral fè, gen de bagay ou bezwen di Bondye, ou pa bezwen pou advèsè a konnen. Paske advèsè a ka devye plan an, e ou gen dwa rive sou yon montay w al priye la, ou bezwen fè yon chwa, ou bezwen yon moun pou fè vi w. Epi, pandan advèsè a tande ou t ap priye a wot vwa, sou montay la, pandan w ap desann, li voye yon moun ba ou. A w di, a, m sot priye, Bondye ban m sa a vre. Men se pa vre, se advèsè a ki gentan pran devan. Paske lè w pral fè yon bèl travay. Paske lè w pral fè yon bèl travay, e si l kite w reyisi ladan l, ou reyisi o nivo fwaye, ebyen w ap se yon moun ki fò. Paske lè de moun ap lapriyè, ou gen pouvwa pou chase anpil demon. Ou gen pouvwa pou chase anpil demon, ou gen anpil fòs, priyè de moun k ap fè ansanm. E Bondye lè de twa reyini nan non Bondye li la nan mitan yo. Advèsè a konnen, ebyen l pran devan. E piske l pran devan, ebyen pou l kapab devye plan, devye plan Bondye. Ou menm lè w ap priye, gen priyè pou fè, se an sekrè pou fè yo, pa fè yo. Pa fè yo a la pòte de tout moun, pou advèsè a pa vin mete konfizyon, pou l pa mete twoub, pou l pa lage w nan plis erè. E yonn bagay ou bezwen konnen, ou menm ki pral priye, ou menm k ap mande Bondye, ou menm k ap chèche Bondye. E yonn nan bagay ki enpòtan ke pandan w ap lapriyè a, ou bezwen kite volonte Bondye fèt nan lavi w. Pandan moun nan ap priye, li mande Bondye, li di, Seyè, ane sa p ap pase pou pa fè tèl bagay pou mwen. Non, ane sa p ap pase pou m pa marye, ane sa p ap pase pou m pa geri, ane sa p ap pase pou m pa anfante. Non, se si Bondye vle, sa ke ou bezwen konnen, Se si Bondye vle. Paske gen bagay ou mande vre, ou gen dwa mande Bondye pitit, men pa pitit Bondye wè k ap bon pou ou. Paske si Bondye wè pitit li pral ba ou a p ap bon pou ou, li p ap ka ba ou l. Konprann? Si Bondye wè pitit ke w ap mande l la, li p ap bon pou ou, li ka koute lavi w, li p ap ba ou l. Si Bondye wè maryaj sa a ke w ap mande l la, pral retire w nan levanjil. Gen de moun ki marye, apre yon mwa, apre 2 mwa maryaj la kraze, Dye pako ka ba ou l, paske moun ou bezwen marye a, se pako moun pa w la sa, se an vakans li ye nan lavi w, li pa vin pou l rete. Men ou menm pa foli, ou vle marye se vre, men Bondye, se pako moun pa w la sa, Bondye retade l. Li di li pap, si nou mande l yon pen, li pap ba nou yon wòch. Si nou mande l yon pwason, li pap ba nou yon koulèv. Bondye nou an konnen bon bagay. Rete ak pasyans. Genyen lafwa. Al kote Bondye, Bondye nou an ap ban nou bon bagay. E di lè l ap lapriyè, nou pa bezwen repete anpil bagay non. Li di lè w ap lapriyè, pa plede repete yon bann pawòl pou granmesi. Se konsa moun lòt nasyon yo fè. Yo mete nan tèt yo Bondye va tande yo si yo pale anpil. Ou pa bezwen pale anpil, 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 anpil pandan ke w ap lapriyè. Pa fè l tankou moun lòt nasyon yo. Pandan w ap lapriyè, pa bezwen repete. Yon priyè pou l efikas, ou pa bezwen di yon pil bagay. Gen de lè Pòl kanpe, l di, O non de Jezi, mwen kòmande w movèzespri sa a sòti e osito l fin pale, movèzespri a ale sòti. Paske nou bezwen gen onksyon, nou bezwen gen pwisans. Dye deja ba nou pwisans deja wi nan Lik 10 vèsè 19, Voici je vous donne le pouvoir de marcher sur le dragon, sur le scorpion, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Dye gentan ba nou pwisans deja. Men pwisans sa yo pou nou aktive yo nan lavi nou, nou bezwen rete nan lapriyè, nou bezwen rete nan jèn, nan vèy de nwi, nou bezwen mennen yon vi de konsekrasyon pou nou pa tankou yon bann kretyen jodi a la ou cho, demen ou frèt, jodi a ou tyèd, ou bezwen rete konekte, ou bezwen konekte sou, ou bezwen rete konekte ak Dye nan nèt ale, ou pa jodi a ou konekte, demen ou dekonekte, jodi a ou konekte, demen ou dekonekte, ou bezwen mennen yon vi de byen konekte avèk Bondye, pou kapab jwenn onksyon avèk pwisans ke ou bezwen an, lè ou pale pou pawòl ou kapab gen otorite, lè ou pale pou pawòl ou kapab trè efikas. E nou se te konsèy sa yo nou t ap pote pou ou e avan nou antre nan lapriyè. E nou menm ki t ap tande nou, nou t ap pale nan Jan chapitre 15, le vèsè 7, e Matye chapit 7. E nou t ap pale vrèman, nou ta renmen chak moun ki t ap tande nou la, e pou yo fè youn avèk Bondye, pou yo fè youn avèk Kris, epi tou pou yo kenbe pawòl yo nan kè l. Se pou nou kapab mande, lè nou mande pou nou kapab jwenn. Nou bezwen fè yonn avèk Mèt la e nou bezwen kenbe pawòl yo nan kè nou. Kenbe pawòl nou se fè sa pawòl la di nou fè, se obeyi a pawòl la, se respekte pawòl la. M ap envite ou e pou nou kapab ale lapriyè. N ap chante avan sa. Amour mon Dieu, plus grand pase tout sa lanmou ak zanj k ap di l ale pi lwen pase zetwal li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye chèche moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. M ap envite w pou nou kapab priye ansanm. Dieu d'amour, Dieu trois fois saint, Papa nou ki anwo nan syèl yo, Seyè, ou di pou nou mande ke wa va ban nou, Seyè. Men pafwa, nou mande mal, nou mande bagay k ap fè nou plezi, nou mande bagay k ap bon pou nou, nou pa kite volonte w fèt vrèman nan lavi nou, Seyè. N ap mande w chak moun ki pral tande moman sa a, Seyè, ou va beni panse yo, ou va ba yo bon konprann ou, ou va ba yo sajès ou, ou va ba yo entelijans, Seyè. Ede yo pou yo fè levanjil, ede yo pou yo rete nan volonte ou, ede yo pou yo rive nan peyi kote ou a, transfòme lavi yo, oryante yo, gide yo, Seyè Papa. Pa kite yo fè bagay pou yo fè moun wè, Pa kite yo pou yo fè menm jan avèk moun lòt nasyon yo, Senyè, ki panse pafwa pa paske y ap repete anpil, anpil bagay ki fè yo pral egzose yo. Ba yo bon konprann. Netwaye yo, sanktifye yo, sanktifye yo, Seyè, avèk san w ki te koule, ki pa janm pèdi pwisans la, ke san sa lave yo, l sanktifye yo, ke l mete yo nan kondisyon, Seyè, pou yo fè volonte w, fè yo rayi peche, fè yo rayi kipidite, fè yo rayi ògèy, fè yo rayi jalouzi, fè yo rayi fè mechanste, fè yo rayi idolatri, Seyè Papa, transfòme yo, fè yo renmen w, fè yo gen krentif pou ou, fè yo fè levanjil, Kenbe men yo, pa kite yo sèl nan batay yo, Senyè, nan konba yo, lè bagay yo difisil, Senyè, lè yo pa konn sa pou yo fè, m ap mande w kenbe men yo. Si se yo kenbe men w, Pè Sen, yo kapab lage yo. E sila yo ki pral tande nou, si yo pa ta ko konnen w antanke Seyè, antanke Mèt, transfòme yo, konvèti yo, fè yo vini a la repantans, Senyè. Leve chak moun, Senyè, ki fè pati de asanble kote nou mache, Nou met yo nan men w, konpatriyòt nou yo, Seyè, kèlkeswa kote yo ye ann Ayiti e nan lòt kote yo, Seyè, nou met yo nan men w nan moman sa yo, sa k p ap travay, sa ki malad yo, Seyè, n ap mande gerizon pou yo, n ap mande w va touche yo, nou mande w va touche yo, n ap mande w va touche yo, n ap mande w va geri yo, n ap mande w va pwoteje yo, n ap mande w va fè plan pou yo, paske ou se Bondye. W abite sou twòn ki pi wo a. Leve defi yo, Pè, kraze sèkèy yo, kraze konplo yo, kraze konbinezon yo, soufle sou yo, mete lavi sou yo, Papa. Kèlkeswa tip de maladi ke yo genyen, maladi sinatirèl, maladi natirèl, Seyè, n ap mande gerizon pou yo. Gerizon pou sila yo ki malad, sila yo demon ap atake, kèlkeswa fòm li pran, lespri de nwi, mari de nwi, Seyè, nou remèt yo nan men w. Tanpri pwoteje nou, tanpri kraze konplo yo, tanpri kraze konbinezon yo. Ba nou fòs, ba nou onksyon, ba nou pwisans, Seyè. Ede nou pou nou fè levanjil, ede pou nou rive nan peyi kote w a. Se kri nou o non de Jezi, nou fè priye a se glwa, majeste, se syèk dè syèk. Amen.